pwoblèm, latristès ap dechire w, ou santi w. Depi w ap mache w ap pale ou sèl ou. Lavi ak di pran. Sa k pase? M ap viv nan yon peyi menn, kè m pran plas imigrasyon. Lavi Sendomeng lan ba w pwoblèm? Lavi a di menn. Ah, lavi a pa dous vre non apa. E kòman madanm ou e pitit ou? Madanm mwen kite m. Madanm mwen Madanm nan kite w? Madanm mwen kite m. Pou menm pozisyon Sendomeng imigrasyon an? M pa nan travay, m pa ka sòti. Bagay imigrasyon sa bay pwoblèm wi nèg. Li kraze anpil moun, li kraze anpil fwaye. Paske yo vin pa gen travay, fò w gen pyès pou w al travay nan, pou w ale nan yon travay. Si w pa gen pyès, ou pa ka al travay. Sa vin soti anpil Ayisyen sere. Ou konprann, yo pa wè sa pou yo fè. Konprann? E kounye a w ap mache, w ap pale ou sèl, ou nèg kòmsi w moun ki fou wi nèg. Ya di, m pa nan travay. Maten madanm mwen mete m deyò. Bon kounye a la mesye nan bwè m tonbe, m ap bwè. Bwè menm? Ah, tèt ou ap pati monchè, tèt ou ap pati. Non, fò w pa tèlman bwè sa, paske wè bwè a, bwè a p ap mennen w okenn kote frè m. Ou tande? Bwè a ap fè w pi mal. Paske lè w kanpe w bwè, konprann wi? Tande, wè lè w kanpe w bwè, li p ap bon pou ou. Konprann? Li p ap bon. Sa vle di, mesaj sa pou nou mande, ann mande Bondye pou li rantre nan tèt e lidè nou yo an Ayiti, pou yo ta di yon mo pou pèp ayisyen nan Sendomeng. Paske pèp ayisyen Sendomeng ap pran anpil kalamite. Konprann? Ah. Wè, m ap fè nèg yo sezi. W a wè, w a wè. Mesye, nou pa bezwen kouri, mesye. Mesye. Oh. Mesye, wè, se sa n ap di a wi. Se sa n ap pale de Ayisyen, a lavi Ayisyen. Sa n ap pale la menm, nou pale imigrasyon wi menm. Ah monchè, ou pa ka fè nou bagay konsa. Aprè n ap pale de imigrasyon, epi ou fè nou kouri. Ah monchè, ou fè nou kouri wi menm. Ou blo menm. Wè, menm sa nou di la, nou nou peyi menm. Kè nou pran plas nou menm. Kè nou pa an plas, kè nou ap sote. Oh, Ou wè lè n ap fè ti pale a la wi menm, nou konn se imigrasyon vre wi menm. Se sa trèt. Gad yon ti sezi misye kanpe li fè nou kouri la. Mesye, monchè pa fè nou sa ankò, m ale ande, m ale. Enben frè m, pa reziye w, menm lè w te wè lavi a konsa, lavi pa fini, menm si madanm ou t ale kite w, pa bwè. Ou konprann? Enben mèsi wi frè m. Enben ok, m kite nou la tande. Mèsi anpil wi frè m. Ok mesye. Monchè pou m fin di w menn, menn, e bagay yo trè di menn, epi m sezi anpil wi menn. Ah monchè, ou konnen nou pa ka bay menn. Paske kòman madanm nan ye, kòman fanmi nan ye? Monchè madanm mwen kite m bon. Sa pou sa bay sa la. M pa nan travay menn, e imigrasyon bon madanm mwen kite m. Gade vag lavi tande, vag lavi, vag lavi, vag lavi tande. Bon vag lavi, sa k rive rive nèt ou konprann. Oblije malgre imigrasyon bay, oblije ann ale. E kote w prale la menm? Lakay mwen m prale wi menn. Ah monchè, e madanm nan bay ou konprann. Ou santi w dekouraje, santi kè w ap dechire. Pran kouraj vye frè mwen, ou pa bezwen.